M tande medam yo di ke m pa janm pran pou yo. Mwen tande mesye yo di ke mwen pa janm pran pou yo. Ebyen jodi a la m pral ba nou 3 teknik pou nou itilize lè n bezwen bat yon gason. Ebyen jodi a la mwen vin bay 3 teknik pou itilize pou fè yon fanm kite bouzen. Premyèman, lè nèg la sot travay ba l bon ti manje, kite bon ti ji pou li, pa bliye met ti polis nan ji a. Premyèman, lè fanm nan sòti li pa di w kote l ale, pa di l anyen. Prepare yon bèl ti pla manje ke li renmen anpil, apre sa tou mete yon ti pwazon rat ladann pou li. Kou egare a fin gaga, mare 2 men l, 2 pye l, tann li leve epi savounen l ak baton. Kou egare a vini, li manje l, tou fè malèt ou, tou kite kay la. Dezyèmman, avan l antre pou l al benyen nan douch la, pran ti lwil bebe vide nan douch la. Dezyèmman, avan l antre nan douch lan, vide yon ti lwil sal atè a. Kou l fin antre, epi w wè l kòmanse ap tonbe, rale sentiwon w epi met prensip sou jèn gason. Fè kòmsi yon sipriz ou gen pou li, mare 2 je l, kou l antre nan douch la l kòmanse tonbe, rale koup makak, fout li nan rèl do l. Twazyèmman, depi l nan diskisyon avè w, ou wè l anvi ba w kou. Twazyèmman, nenpòt ti pale w fè avè l, ou wè l anvi kite kay la pou l al jwenn lòt nèg. Bap! Kenbe de boul grenn li. Sa w tande a, l ap obeyi avè w. Pa di l anyen, mete men w tranpe nan yon tabasko, tann lè l ap dòmi ak kilòt sou li, fè kòmsi w sou fè lanmou avè l. Boum! Boure men an nan koko l. Si w wè lwa pa fè l tou kite bouzen.